Nan moman m ap pale ansanm ak ou la, Kwadèboukè lòk. Hey! Medam, matmwazèl e mesye, ou pa mande m koze, se mwen k ap ba w koze. Kòm nou konnen, anbasad Kanada ak anbasad amerikèn mande pou tout resòtisan, pou tout ameriken ki nan peyi Dayiti, kite peyi a, vide lè lye pi vit ke posib, paske yo santi gen bagay ki ka rive nan ayewopò a. Kisa k pase Kwadèboukè? Kisa baz 400 mawozo ap jere? Rete la, m pral eksplike ou. Touswit aprè chèf Jenèf Fanmi e Alye a, Barbecue, te pase lòd pou tout chofè desann nan Varreux al pran gaz, medam, matmwazèl e mesye, ebyen, chofè desann anba ak kamyon tankou lapli. Men atansyon, pou al pran gaz la, se pa nenpòt kòman. Te gen yon pwotokòl ki etabli nòmalman. Ou pral wè l nan videyo a e w ap konprann se pa jwèt k ap jwe, men se sousi k ap kontre. Alelouya! Gen Bondye, Bondye konn fè mirak. Medam, matmwazèl e mesye, yon ti pitit ki mouri. 3 jou aprè, li pral resisite. M pral eksplike w nan ki komin. Kisa ti pitit sa te genyen, kisa k lakoz li resisite. Ou mèt rete la, m pral eksplike w. Mwen envite w rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco Zanmi Enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire, san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou, mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont, e kont sa ki se te, Papa m gen yon kay ki konstwi sou yon sèl poto. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se djondjon. Ann pati krik krak pou nouvo kont ke nou genyen. Tou won 1000 fon. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, Jan ti pwovèb kreyòl la di l, timoun pa ale nan jandam. Gon seri de anbasad k ap pran yon seri de desizyon aktyèlman la, sa mande reflechi pou mande kisa k ap pase nan peyi Dayiti aktyèlman la. Malgre tout bagay ki te konn ap pase, prezidan mouri, masak, moun mouri, etsetera, Lèzetazini Gen de desizyon li pa t janm konn pran. E frè e sè byeneme, si w wè anbasad Kanada ansanm avèk anbasad Lèzetazini pran desizyon sa mande pou tout resòtisan rapid rapid kite peyi a, hen, m pa bezwen di w, la a gon pouk pou bat ou, pou mande kisa k ap pase konsa. Men atansyon, nou konnen sa fè plis pase 2 semèn depi 17 misyonè nan baz 400 Mawozo, 16 ameriken ansanm avèk yon kanadyen. Men, lè yon bagay pral pase, nou toujou konn santi sa. E pa rapò a yon seri de desizyon k ap pran, de avètisman k ap fèt, nou wè bagay yo p ap fasil, nou gentan konprann kijan sitiyasyon an pral ye. Paske kanmenm, si gon katchouboumbe ki pete nan peyi Dayiti, si gen ameriken, si gen kanadyen ki toujou nan peyi a, fòk yo vin chache sitwayen yo. E yo di w degaje yo prese prese, rapido presto pou yo kite peyi Dayiti. Poukisa tout presyon sa medam, matmwazèl e mesye? Yo konn di yo pa vini konsa konsa, men kite l rapid, èpòt la ka gen pwoblèm, kite l rapid, men se kwa listwa? Donk, jan sa te anonse, bri a te kouri wi, e desizyon pran pou ke sòlda ameriken vin chèche moun sa yo pa bò isit. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, sa k t ap pase Kwadèboukè yèswa, pa gen bouch pou pale. Kwadèboukè lòk, bal ap pete, pasi pala. Ann tande ti videyo sa pandan yon sitwayen lakay li l ap pale nan telefòn anndan komin Kwadèboukè, se pa zòn ki rekile yo men nan komin nan frèzesè nan santrevil la epi pou l ap pale nan telefòn konsa epi bò lakay la pou tande si kisa k ap pase. Ann swiv ansanm. Yoslo, ou tande, ou tande frè. Nous mourrons né pour renaître. Adje lavi sa o. Tousuit aprè Barbecue te fin bay lòd pou machin desann anba a pou al pran gaz, ebyen frè e sè byeneme, machin vide tankou lapli. Men sa k bèl nan istwa, chak kamyon k ap soti andedan, gen yon sòlda ki nan machin nan. E sòlda sa ki nan machin nan, frè e sè byeneme, li akonpanye chofè a. Pandan yon kamyon t ap soti, ann tande deklarasyon yon sòlda. Mwen di tout nèg soti nèt ou rete anndan. Ou pa gen dwa rete m di tout moun soti, lè nou vin di m sa n ap di. Donk di m sa nou kite nou. Hey! Èske w tande yon pawòl? Èske w tande yon koze? Frèzesè, e mwen menm avè w ki san zam, ki san jile pa bal, ki san kas nan tèt nou, kisa n ap fè? Kisa n ap di? Chèf la pran antrènman, chèf la pran fòmasyon, li antrene, li gen zam nan men l, li konn kòman pou l defann tèt li, li konn kòman pou l tire. Tande byen wi sa l di chofè a. Kisa w t ap fè anndan dat sa? Donk, yo rantre epi pou gwoup la soti ansanm. Yo pa ka soti pou kont yo. Adje lavi sa o! Kisa w t ap fè anndan dat sa? Apre sa kou w vin viktim, w a plenyen. Men se kwa listwa? Lè m di nou se pa jwèt k ap jwe a men se sousi k ap kontre a. Men moun ki di yo ap pwoteje ak sèvi nou yo. Ann swiv ti videyo sa a. Nou ap sot pran gaz la, èske gen gaz patnè m? Gen gaz? Gen gaz? Hein? Dizèl. Kote nou pral livre gaz la la? Hey! Kote nou pral livre gaz la la zanmi? Ayayay! Ayy gadon lavi mesye! Gadon Ayiti mesye! I love my country frèzesè. Non, I love my country. Atò, pou antre anndan w al pran gaz, èske nou wè abiman an? Èske n wè abiman? Lè m di nou gon pwotokòl ou sipoze respekte a, nou kwè se rans? Tout nèg, kit se chofè, kas ou nan tèt ou, jile pa bal sou ou. Oh, Letènèl papa! Ala de zen! Talè, bon gwo towo mwen k ap antre la, kiyès li ye? Ann swiv. Bon, rete frèzesè. Kote plak machin sa? Ou wè de tenten? Humm, ala traka mesye. Defwa, w ap mande kisa k fè lòd pa ka retounen nan peyi. Se chèf yo wi k pi 100 lòd pase nou. Machin li tente, yon gwo machin konsa, 100 plak, blende jis nan kawotchou a. Pete kouri pase anndan, men gade eta yon wout tou. Ala traka pou lave kay te. Men, humm, dirijan nou yo anfen, m pa konn sa pou n fè avè yo ankò. On machin konsa, l ap antre yon kote 100 plak. Kiyès nou konnen l ye? Kiyès nou idantifye k ladan? Bon, kòm etan done koze moun pa pou nou, se pase n ap pase, epi nou wè zen an. Bon, nou gen yon chofè sou liy nan ki deside di nou kèk pawòl, frè pa m, ann ale, ki sa k mennen w jounen jodi a la a? Bon, m kwè se ok wi nan moman an la paske mwen te kwè nan moman an tout bagay ok paske si w wè kamyon yo ap monte desann la m panse e pa pou jwèt se bagay serye k ap fèt la nan moman an la wi. Ou panse gen gaz anndan Varreux la nan moman la? Wi gen gaz. Èske te toujou gen gaz? Te toujou gen gaz. Men yo pa t ka sòti? Wi, se yon kesyon de pa ka sòti, men e pa gaz pa t gen. Èske se aprè konferans Babekyou nou te wè ki bay maten an e ki fè gaz la kapab distribye aprè midi a la? Bon, jiska prezan m pa ka di w se konferans Babekyou non, men yon sèl bagay, yo debloke. Men ou konnen, gen bagay, m twò piti pou m konnen yo. Ayy gad yon zen mesye m dakò nèg pridan. Alon lavi sa papa, nèg pridan. Bon m di w non, men ou pa pè pou al distribye gaz la tout kote frè pa? Eksplike nou non. Gen zòn ki danje nou konn sa, ban nou ti detay frè. Nou pa sou kont tèt nou, e sou kont Bondye nou ye. Nenpòt kote yo voye nou, nou prale. Men ki mwayen Leta bay pou kapab sekirize nou, nou menm ak machin yo, lè y ap pase nan zòn kote ki a risk yo? Se Letènèl nou gen kòm sekirite. Èske gen enstans jidisyè ki akonpanye nou tankou lapolis nasyonal oubyen lame Dayiti? Non, nou pa gen bagay sa. Lame Dayiti pa akonpanye nou? Non, nou pa gen bagay konsa. Nou wè pandan n ap vin la, gen kèk ajan FADH sou lè lye la. Bon, m kwè si w ap swiv fò w wè se gaz pa yo, se bagay pa yo konsa. Ah bon! E konsa bagay yo ye la? M poko janm sezi konsa. Letènèl papa, bon sou kiyès nou ka konte la Jezi? Sou kiyès nou ka konte? Nou pa gen pyès moun ki ede nou. Nou pa gen pyès moun ki ka kanpe pou nou. Kiyès k ap travay pou pèp vrèman? Ann kontinye non frè pa mwen. Ou menm machin ou ap chaje la? Wi, machin mwen deja ap soti la. Ok, voye yon mesaj non bay moun k ap gade la. Konsènan ratman gaz la nou konnen ki te gen kèk jou la. Sa vle di m vle tout moun kounye a la ke asire yo ke kounye a pral gen gaz, tout bagay pral ok. Ou panse ap gen gaz pou yo bay tout 10 depatman yo? Wi, a lavni m panse sa. Ok. E si toutfwa ray ap bay gaz, èske ou menm ou prè pou franchi Matisan pou al chache gaz la? Monchè, sa se yon gwo kesyon wi, men m pa kwè m an mezi. Ayy, gade yon pwoblèm mesye. Oh! Si m byen konprann sa vle di nèg anba yo pi kriyèl pase la paske si w chwazi vin la se paske w pa pè. Men nèg anba yo pi kriyèl sa vle di menm si yo ta bay lese pase di tout moun ka pase kwak sa yo ap pete bal. Ala lavi sa papa an m konprann mouvman an m konprann m sezi wi kriz boulit mwen m sezi. Ti nèg anba yo pi kriyèl ou pap menm tante al fon bagay konsa ou pap pase ou pa prale tandike lè w vini. Ann kontinye non chèf pa. Antouka mèsi pou presizyon an wi ann ale. Ou pè, ou pè pou yo pa pran w oubyen kisa w pè? A rezon monchè ou panse m pa ta ka pa pè? Ok. Dakò mèsi anpil wi. M pa pè non menn. Nan moman an la se se estrateji k ap fèt ou konprann? Pou yon seri de bagay fèt la, a vle di, yon nèg la, ou pa ka di bon, w ap ouvè kò w, w ap kale kò w nenpòt fason, ou konprann sa m di w la? A vle di, se gras Bondye, mete Letènèl anndan w tout kote w ap pase, a vle di pa gen moun ki gen konfyans nan moun vre. Ah bon! Hee, sa w di a la frè pa m, se gwo koze wi, se gwo pawòl wi frè. Si m tou pre w la m kore w m ba w yon gwo lanmen wi. Adje lavi sa o, mete Bondye devan. Se gwo pawòl wi frè e sè. Men, talè, e pa talè w sot di kot Letènèl voye w prale? Non, non, non frè e sè byeneme. E sou kont Letènèl ou ye, kote Letènèl voye w ou prale, epi si yo voye w nan vilaj de Dye ou pa prale? Hein, non monchè, si yo voye w anba pou al pran gaz, Ou pa prale? A monchè pa fè sa. Non ou pa ka fè bagay la konsa. Kounya w di m ou se Bondye k ap voye w. Kounya si yo voye w pa sou kont tèt ou pa prale. Non ou p ap fè wout sa. Ala traka pou lave kay tè papa. Donk ann kontinye chèf pa nou. Ou te gen yon dènye mo frè mwen. Ou konprann? Se di Bondye m devan ou dèyè ke kote ou prale a, ou prale a destinasyon pou tounen an byen. Sa vle di pa gen anyen vre pou pa di konsa kounye a ou pral gen yon sekirite sa ye. Non, pa posib. Dakò, mèsi anpil. Mèsi anpil mon frè. E ke Bondye ansanm avè w. Mèsi tou. Dakò. Ya, vwala medam, matmwazèl e mesye, se konsa ebyen feeling nan te ye anndan tèminal Varreux. Tout swit aprè, Barbecue te fin di nou mat pa sale, epi sa w tande a, nou te tankou moun ki te mare nan kòd pou flè pran epi n pou! Nou tout pete kouri. Donk, frè e sè byeneme, nan dosye gaz sa, fò m di nou gen anpil moun ki fè defisi. Barbecue fè anpil moun fè defisi. Pa ti defisi piti nan, se gwo defisi. Pase, kòman w te ka konprann, frè e sè byeneme, ou fin achte gaz 150 dola galon. Kounye a la, men gaz pral debake nan ponp, kounye a konbyen kòb ou pral vann gaz? Ayy, sa bèl! Non, fò m ri nou. Nou dwe panse bagay la t ap la pou tout tan. Imajine nou wi, ou achte gaz la 150 000 goud. Ou te kanpe w ap fè moun chantaj 500 dola, 700 dola. Men kounya la pral gen gaz, tout gaz w ap rete nan men w, sa w ap fè? Ay, alon lavi sa papa! Dèfwa, moun k ap fè mache nwa konn panse l fin bon, men malerezman, kon dènye kout kle k pral fèt, lè sa yo menm ankò, yo pral viktim paske lajan sa p ap rete nan men yo tout bon vre. Si Ariel ap jwenn dokiman sou akò pou soti nan kriz, ebyen Barbecue li menm medam, matmwazèl e mesye, kòmanse resevwa akò pou soti nan kriz. Yon frè ak epe l nan men l, mouchwa Ayiti mare nan epe a, li prezante devan Barbecue pandan l lonje epe l pou l di Barbecue, M sèmante devan solèy la, devan Bondye. Ou konn epe, sa sa vle di nan mistik. Epi medam, matmwazèl e mesye, l ta pral remèt Barbecue yon dokiman, epi touswit aprè, li ta pral pran direksyon Je Pèp. Ann swiv kòman seremoni an te ye. Mwen remèt yon dokiman, m remèt ou devan laprès, se yon dokiman m remèt ou pou w li l e w a ban mwen dizon pa w, lè w vle ban m dizon pa w devan laprès. Ou wè m remèt ou l, paske n ap pwomouvwa yon akò de pè pou ke nou tout, klèman ki gen zam nan men nou an, m ap di sa devan laprès, devan solèy la, Dye ki fè solèy la, ki fè tè a, ki fè dlo, ki fè lanmè, ki mande lapè, pote akò de pè sa ba ou, e m ap di w li antanke jeneral ki gen zam nan men w, se akò de pè sa k ap mete nou, nou tout, nan tout gwoup ki ame yo, m pa janm rele sa gang, nan tout gwoup ki ame yo, klèman, se akò sa k ap mennen lapè. Se akò sa ki klèman k ap pale de amnisti jeneral pou tout moun, k ap mande yon pwosè sivil Petro Caribe pou tout moun, k ap mande pou tout gwoup ame yo chita, paske se pa lanmò w merite. Zam ki nan men w lan se Etazini Damerik li soti. Bal w ap tire a se Etazini Damerik li soti. On sèl moun li favorize, se Etazini Damerik li anrichi. Donk tout gwoup ki ame yo, nou mande pou nou depoze zam yo epi pou nou pran destine nou avèk lapè. Mwen menm, m ap klè. M fè deklarasyon sa piblikman. Si Joe Biden, se li k fè syèl la, k fè tè a, fè dlo k fè lanmè, fè solèy la, l ap gen viktwa sa. Men batay sa, tout gwoup ki ame yo ap swiv epe sa, e m lonje l sou ou. Ou wè m lonje l, mistikman m lonje l sou ou, ou konprann sa sa vle di. Se yon epe li ye, ou konn sa l ye. Donk, m mande lapè anndan Lasalin, e m mande lapè anndan tout Ayiti. Donk, Jimmy, m ba ou sa, kounye a m prale anndan Site Solèy, m pral jwenn je pèp. M pral jwenn je pèp, m pral jwenn tout moun, 400 mawozo pou n jwenn lapè. O non de Jezi, m kite Lasalin. Ale, fini. Ann sispann tann mirak, paske n ka fè mirak. Ann sispann tann bagay chanje, paske n ka chanje yo. Ann sispann tann mirak, paske n ka fè mirak. Ann sispann tann bagay chanje, paske n ka chanje yo. Ala traka pou lave kay tè papa. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, jan n ap gade ti videyo sa. Adje lavi sa o. Cette jeune fille là que tu vois, écoute-moi très bien. Cette belle demoiselle là que tu vois, li avèk yon jeune homme. Mesye sa li marye. Alò, nou kwè ke la polygamie existe non, c'est la monogamie. Paske medam, un homme marié, humm, pa pral divòse pou l pran w. C'est la monogamie, mais pas la polygamie. Cette jeune demoiselle là, frères et sœurs, li soti ansanm avèk mesye marye. Soti l soti ansanm ak li, epi sa ki pase, madanm misye pral debake nan restoran vin chache misye. Vini l vin chache misye l fon pakèt skandal. Pandan misye prale, ebyen gon jenòm ki vin parèt andedan k ap pale ansanm ak demwazèl la. Kwak ke misye ale lakay li ansanm avèk madanm ni, ebyen retounen l retounen kay konkibin nan, kay jenn ti fanm nan, li kenbe l li kase figi l asabò. Oh mesye, nou pa ka fè sa paske fòk li menm li jwenn yon nèg ki pou li. Ou deja gen mèt deja, s on pwa bouyi ou ye. Men mezanmi mesye, nou pa ka ale, nou pa ka ale nan nivo sa. E bagay ki di wi frè e sè. Pou a madanm epi wap gade mennaj ou kap sot a yon nèg. Eyy! Lè konsa, ou santi w ta tire pye, ou santi w ta manje moun, ou santi w ta, ou ta di monchè sa wap fè la antre lakay. Men madanm ou bò kote w. Lè konsa w pran bal la ofon. Eyy! Lè konsa w pran bal la ofon. frè se sè. Ou rete, cheri pran telefòn nan pou mwen. W ap, ou, wouch, kounye a, fi ap di w, cheri konsantre, ann ale, ann ale, ou anvi fache, gade nou, jounen an gentan kontrarye nan men w, si se yon sòti w ta pral fè, si se yon plezi w ta pral fè, w pa gen dwa gen bann pou jounen an. Ha, ha, ha! Eyy! Si se yon plezi ou ta pral pran, ou pa gen dwa gen bann pou jounen an non. Kote w pral pase pou gen bann nan? Ou pap gen bann! Frè e sè, ann tande ti videyo a. Bonjour les amours, s'il vous plaît, partagez la vidéo si partagez. Il s'appelle Achille Kone, il vit à Bonamoussadi. Bonamoussadi, Carrefour Etola. Il vit là-bas. Il habite là-bas avec sa femme et ses enfants. Il a trois enfants, deux garçons, une fille. On sort ensemble, mais il est marié. Ce n'est même pas la polygamie, c'est la monogamie. Donc, il ne va jamais m'épouser. Moi, je suis avec lui en attendant de trouver quelqu'un qui va m'épouser. Ça ne veut pas. L'autre jour, il me voit au restaurant, il me trouve avec un dragueur. Moi, je l'appelle comme ça. Il me demande de passer. Par respect seulement pour lui, je me lève, je passe même. Mais quand on arrive à la maison, le gars me donne les coups de poing partout. Ça fait 4 jours. Regardez mon œil. Vous voyez comment ceci est même rouge par rapport à l'autre. Il me tape comme si j'étais son chien. Donc tu dois bloquer ma vie, pourtant toi tu as construit ta part. Les hommes mariés là, quand on soit avec vous, vous sachez que c'est en attendant de trouver pour nous de mari. On ne va pas demeurer ça comme ça pour rien. Tu veux qu'on gâte? Non, on va tout gâter. Il m'a tapé, j'ai mal partout. Mon œil même fait mal. J'ai d'abord les problèmes d'yeux. Il vient encore. Donk, nou kapab konprann. Nou kapab konprann, frè e sè byeneme. Malgre nèg la gen madanm, Li menm tou fòl gon mari, fòl marye, fòl gon bag mesye, fòn konprann sa. Nou pa ka fè sa. Donk li menm lap mande konkou, pase nèg la kase tout figil anba chaplèt. Mari moun son pwoblèm wi mesye. An, nèg la gen madanm, madanm nèg la vin chèchel wi. Ou pa dil anyen lale wi. Epi ou menm ou pa ka gon ti mennaj, men se kwa listwa mesye? Fò nou pa konsa. Fò nou pa egoyis. Ae nou pap ka kite madanm, ni tou nou pap ka marye 2 fwa. E menm tou fòl gon fwaye mezanmi, fòl gon nèg kap dòmi dè dol chak swa, san plenyen. Mesye nou pa dwe twò egoyis. Se bagay ki di wi. Pou wè kòman ou gon ti mennaj, ti mennaj la byen kanpe. Dèfwa sa ti mennaj sa ou boule wikenn nan. Se ti mennaj sa k retire yon premye fatig pou ou lè w sot travay. Adje lavi sa o. Se ti mennaj sa gon jan li ba w bagay la an vantilatè, podyab madanm pa kapab. Fò l fè manje, fò l kouri dè timoun, fò l bale etsetera, l fatige tou. Men ti boubout la gon jan li menm li toujou disponib. E sa k fè nèg yo konn kite madanm yo? E sa k fè nèg yo konn kite madanm a yo a? Ti boubout la toujou disponib, hein? Ti jenn ti fanm nan toujou disponib. Kote w rele l, Alo papi! Oh! Rapidman lè w sot travay, lè w pase l gentan ba w yon ti ben a sèvyèt. Ti ben a sèvyèt la frè e sè byeneme. On ti kivèt ki gon ti dlo tyèd, on ti moso savon sèvi. Ah, hey, Letènèl. Yon ti moso savon sèvi. Ou tranpe ti sèvyèt la, ou pase moso savon an. Regarde-moi ça ma belle, ou depoze l sou fon. Hou! Chalè sèvyèt la avèk ti moso savon ap retire fatig. Ha! Tu ne savais pas ça? Ah! Tu ne savais pas ça ma jolie. Tu dois faire ça pour ton mari. Eh, c'est très important. Non, frè e sè byeneme. Epi, ou konnen, si nèg la te fè yon jounen avèk soulye nan pye l, pye a fè l mal, talon pye a fè l mal. Menm ti sèvyèt cho sa ansanm avèk ti moso savon sa, ou retire soulye, ou retire chosèt, ou ba l on ti masaj ou manyen, ou pèmèt ke san byen sikile nan venn yo. Eyy Letènèl anmeyy gad on fouko sa papa. Non, ou byen fè masaj la. Humm apre sa yon ti pe fatige ou ba l on lòt masaj m pa bezwen di w ki ba w fè vantilatè ase mwen ou gen kouraj pou ponpe pou djonpe ou pa medam ti medam yo se jou si yo fè anpil spò oh fè skwat 30 minit yip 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 pa fè yo pè sa vle di yo jere tout bagay la yo fè de A a Z pou nèg la. Kounye a lè yo rive lakay, ebyen se dòmi yo genyen, se kouche yo pral kouche pou repoze, piske ou menm ou pa nan anyen madanm, ou fatige tou. Sitou lè w kòmanse prale sou 3, 4 jou, w ap di cheri m fatige dis dat, donk li menm li tou fatige pou tout rès semèn nan nèt. Ala traka! Donk, dèfwa medam, matmwazèl e mesye, nèg la ansanm ak madanm ni, l ap soti ak madanm ni, epi sa k pase l wè mennaj li a nan yon kwen, oubyen l pral nan restoran, lè l rive nan restoran, li wè ti boubout li a anfas li avèk yon jenn ti bray, byen kanpe, pi rèd pase l ki gen pi bon bann, m pa kache di w, menm si s on moman l te vin pase ak madanm nan, li gen tèt fè mal, li kontrarye. Lè l rive anndan nan chanm nan, w mande, cheri sa k genyen, sa k pase? Ou te di m ou anvi, m apo gentan lage bagay la, m di w, wouch cheri pwoblèm gaz la. Strès, kwake Babekyou di al pran gaz, strès gaz la toujou la. Veye l demen si Dye ve. Veye l byen. Veye l pandan wikenn nan pou l ap vin di w o wi, se strès, se gaz la k pa ka jwenn, o wi, ki fè l pa gen bann. Veye l, veye l, ti mennaj li a, ti boubout li a, li wè k ap sot a yon nèg ki gen kamyon gaz. Veye misye tande, sèl bagay m pale w. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen jan ke m te anonse w, Ebyen, yon ti pitit ki resisite. Adje lavi sa o Bondye konn fè mirak. Medam, matmwazèl e mesye, nan komin Lyankou, yon ti pitit apre 3 jou li fin fè nan mòg, yo fin antere l, ebyen, li resisite. Jan n ap gade ti videyo sa. Donk sa se imaj e foto sa, sa se ti pitit la. Donk nou kapab gade sèkèy li te antere avèk yon rad blan. Donk lè yo fin retire l ou kapab wè l. Ebyen pandan antèman ap chante nan komin Lyankou direksyon pou simityè yo pral antere ti pitit sa. Ebyen gon dam nan Gonayiv ebyen Bondye pral pale ansanm ak li selon deklarasyon moun nan zòn nan yo fè konnen Bondye voye l nan komin Lyankou pou l vin resisite ti pitit sa puiske li pa mouri vre. Ebyen medam, matmwazèl e mesye rapidman yon gwoup misyonè ta pral debake nan komin nan pran direksyon simityè al leve ti pitit sa donk sa se li ki kanpe. Bondye konn fè mirak e si Jezi li menm te resisite Laza aprè 4 jou ebyen frè e sè nou kapab konprann Bondye pap janm sispann fè mirak donk pa gen anyen ki enposib depi ou gen lafwa hein depi ou kwè nan Bondye ebyen frè e sè ou ka di montay sa deplase lap deplase depi ou gen lafwa Donk glwa a Dye alelouya beni swa letènèl jiska prezan travay Bondye ap kontinye fèt anpil mirak ap fèt kontinye lapriyè epi travay frèzesè paske lamann pap sot nan syèl poul tonbe fòk ou travay trè di epi tou kwè nan Bondye paske si papa ou se wa ebyen ou son prens ou son prensès poukisa chak jou wap plenyen poukisa ou rete bra kwaze ou pa travay pou wayom nan kapab agrandi ebyen ou pa pitit li vre ou son pitit deyò ou son mandyan se mande sèlman ou vin mande nan wayom nan pa fè sa fò travay tou pou wayom nan kapab grandi. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken. Ayiti la repiblik dè koken, frè e sè byeneme ap mennen nou egzatteman nan dosye gaz la. Adje lavi sa o! Atò, nou te kwè ke se Barbecue ki te bloke gaz la? Non, detwonpe nou. Nou panse se dosye Matisan ki bloke gaz, retire sa nan tèt ou. Atò, kòman w te ka konprann pou DG lapolis la di w gon strateji de sekirite ke yo etabli? Tout bagay, tout sa yo antre anndan yo al pran yo soti sof gaz la. E menm fè apèl ansanm avèk sektè yo pou yo pran responsabilite yo, men se kwa listwa? Eske se gang yo ki te pwoblèm vre? No, paske si DG a di pou li fè apèl ansanm avèk tout moun pou yo pran responsabilite yo, sa son lòt bagay, paske e pa gang yo ki pral pran responsabilite yo. Konprann byen, la a gon batay. Donk, medam, matmwazèl e mesye, m kapab konprann pa rapò avèk langaj DG a genyen. Donk, se pa bandi yo ki pwoblèm nan. Se pa yo k pwoblèm nan e yo konnen tou se pa yo k pwoblèm nan. Donk yo menm yo desann anba ansanm avèk lapolis nan volonte etabli sekirite pou fè gaz soti. Men lè yo pral rive anba se pa bandi yo pral jwenn, yo pral jwenn yon bagay ki pi rèd pase bandi yo e apati de la tout zam pral bèbè. Donk mesye oblije rale pye yo, obstak sa pi rèd pase sa yo t ap imajine a, ebyen sa ki pral pase rapidman, yo pral bay konferans pou laprès pou di, silvouplè, sa nou panse a, e pa sa bagay la ye, m fè apèl ansanm avèk tout sektè yo, pou yo mete men pou fè travay avanse. Èske n konprann sitiyasyon an? Dèfwa lè mesye yo ap vini yo ap di nou gwoup ame, gwoup ame, s on ekskiz sa ye. S on ekskiz li ye, yo konnen vrè pwoblèm nan, yo konn kiyès k ap fè l. Donk, nou bezwen de chèf k ap ka kanpe, k ap di nou men ki sa k pase. Men nou pa k ap leve chay met sou do lòt agoch adwat. Nou konprann kou a e n konn bagay yo deja. Medam, matmwazèl e mesye, lòt bagay pou konnen. Nou sonje, Jovenel Moïse te fè divès deklarasyon nan dosye gaz sa. Li te retire l nan men yon ekip mesye. Paske w pa, kot bagay sa soti pou leta ayisyen ap achte gaz nan men sektè prive? C'est quoi l'histoire? Ou kwè se t koze? E n ap raple nou lè prezidan Jovenel Moïse te fè deklarasyon sa, e se youn nan mesye yo ki te di l sa, yo renmen naje nan dlo ki twouble. A se lè y ap naje konsa ladan, yo jwenn anpil privilèj. Epi Jovenel te di, en en, ou p ap naje ladan ankò. Mwen menm m ap retire w ladan epi m ap deside, m ap desitire ma dlo sal la ki fè w ap naje a. Donk, pandan pakou Jovenel Moïse sou pouvwa nan dosye gaz la, gen anpil nèg ki pèdi anpil milyon, puiske nou raple nou gon moman Jovenel t ap fè yon konferans pou laprès, li te deklare nèg yo fè yon total de 42 milyon dola pa mwa nan gaz la. Donk, frèzesè byeneme, nou kapab konprann, lè ke mesye nan Gran Ravin yo pran yon kamyon gaz ki gen plis pase 55 mil galon anndan l. M panse sa. 50 a 55 mil galon anndan l yo pran. Lè yo fin pran tout gaz sa, e se pa yon sèl machin yo pran, yo pran divès machin. Eske anndan Gran Ravin gen kote machin pase monte desann? Non. Eske anndan Gran Ravin, anndan vilaj, genyen 50 a 60 machin? M pa kwè bagay konsa. Atò, kisa w panse mesye sa yo pral fè ak tout gaz sa? Eske andedan Gran Ravin gen mache ki debouche moun ka antre vin achte? Non, ou pa jwenn bagay konsa. Poze tèt ou kesyon, kisa mesye yo fè ak gaz sa? Lè yo fin pran l, kiyès ki vin chèche l nan men yo? Gen koze pou konnen, frèzesè. Donk, tout sa, medam, matmwazèl e mesye, se mannèv sektè prive a li. Dèfwa, jan m di nou, n konn panse n ap mennen yon batay, poutan batay n ap mennen an, li p ap janm ale nan enterè nou, nan avantaj pa nou, se yo menm k ap toujou jwi, paske gen de bagay, yo gentan fin enkane nan nou, nou p ap ka retire l. E dènyèman la, frèzesè, minis defans lan deklare yo voye yon trantèn kamyon nan gran sid peyi a, rele ponpis yo nan gran sid mande si gaz rive, bwèt gaz pa rive. Ki kote gaz la fè? Eske se chofè yo ki debouche gaz la ki fè l evapore dan la nati? Ha? Ki kote kamyon yo fè? Minis defans, ki kote kamyon yo fè? Qu'est-ce qu'on fait minis defans, ki kote kamyon gaz yo fè? Nan monchè pa pran moun pou stupid, pa pran nou pou enbesil, ou konn kot kamyon yo fè si tout fwa yo te soti Varreux egzakteman. Pa fè sòt nou kontra lespri moun frèzesè. Donk, medam, matmwazèl e mesye, sa k ap fèt ba dèyè a se pa yon ti bagay ki piti, s on batay ant sektè prive ak sektè prive. Fanmi e alye. Humm donk gang yo la yo menm yo la pou resevwa lòd lè pou bay lè pou pa bay e Jovenel ki te koupe kontra sa yo e nan moman la nèg yo ap fè tout bagay nèt pou fè kontra yo retounen jan yo te ye kantite lajan yo tap fè a lajan Jovenel fè yo pèdi a pou yo degaje yo yo prann e sa ki grav se ke mesye yo pa gen anpil tan devan yo. Donk, ti tan ki gen la, yo ap try pou ke yo rantre tout sa yo te pèdi. E sa k fè yo pa gen tan. E se pa pou 100 rezon tou wè mesye yo sible palè nasyonal. Konprann byen. E sekretè ki nan palè a, frè e sè byeneme, si pou yon sikilè soti, se li k pou pase kout plim li anba l, fò l pase anba men l. Or, nou konnen mesye sa yo menm, se nan ideyoloji Jovenel yo ap mache. Donk, Ariel Henry ansanm avèk sekretè palè a, se lèt ak sitwon. Konprann byen batay la wi frè e sè. Donk nèg k ap mache nan ideyoloji Jovenel yo, tout sa Jovenel te la l te fè, li te defèt. Donk yo toujou ap batay pou ke li pa retounen nan nòmal. Si l p ap retounen nan nòmal, donk fò mesye yo menm yo kreye yon mwayen pou ke yo tchwè pou yo pran palè. E non sèlman sa tou, gon bagay pou konprann frè e sè, mesye yo pa gen anpil tan devan yo. E non sèlman nèg gaz yo pa gen anpil tan, yo ap tchway pou kontra yo retounen. E gon lòt bagay pou n konprann tou, gon Martine Moïse k ap vin nan mouda yo la k trè cho. Bagay la rèd nan dèyè yo frè e sè, yo pa gen tan devan yo. E menm si eleksyon al fèt non tan, e m te kapab di 2023, fen 2022. Donk, Kwak San Martin cho nan dèyè nèg yo, yo poko konnen kòman eleksyon an ka pase, ka gen kou sipriz ladan. E si Martine jan l ap mache a la ta vin prezidan, donk li pral ranfòse ideyoloji Jovenel yo. Donk mesye yo pa gen tan devan yo, fòk yo rantre ti lajan yo. E jan Martine ye nan dèyè nèg yo, ou konn wè lè w ap soti Jeral. W ap soti Jeral epi w pral Kwadèboukè frèzesè. Epi, sa k pase, pandan w te nan inivèsite anba lavil, epi w manje yon fritay nan men yon machann. Men fritay ou manje a, ou wè nou nan mwa novanm. Marinad pwason poul yo, yo fri depi an mwa fevriye. Chak maten machann nan vini li chofe yo. E sa k fè gon fwa, gon machann ki manke bat mwen. Imajine w m rive devan bak machann nan frèzesè. Oh oh. Dife poko limen m wè marinad poul, bannann tout gentan fri. Pandan m kanpe a m di machann nan, vann mwen nan sa mwa me a paske m te nan mwa me pa bon m nan sa fevriye yo. Machann nan joure m byen joure. Jou madi sa machann nan joure m byen joure frè e sè. On ti frekan ti distida. Men pa manti, dife poko limen epi m wè bak ou gade nou gentan foul. Kote w jwenn yo? Donk m pa konn depi kilè yo ap fri. Donk, medam, matmwazèl e mesye, lè w pran yon lwil dòmi nan marinad epi pandan w nan ti bis jeral yo k ap fè bri, ti bis ki pral Kwadèboukè, se boum, poudoum. Ou konn yo pa vrèman gen fenèt lè w chita ladan yo rèd konsa. Lavi etidyan pa fasil non ann Ayiti. Donk, kounya la, Lè w pral pran kafou fleri yo, epi woup, gon twalèt ki vin kenbe w santi vant ou bouyi tout fon sèl nan vant ou, ni trip ou, ni entesten w, ni kè w, ni poumon w, tout fon sèl nan vant ou. Tèlman bagay la konplike nan men w. Bagay la cho! Epi, depi w rive nan pwent kafou fleri yo, pou jiska kafou marasa w pral pran blokis. Bagay la cho nan pye w. W ap peze. Chak machin nan fon bri, i ba w yon sakad, epi gon mizik se banm, banm. Chak bagay la fè banm, ou santi anndan vant ou fè banm, epi ou santi twou dèyè w ap lache pou l ap fè banm, banm. Ayy! Etènèl oyy! Adje lavi sa o! Nou soti lwen wi, pou n rive la. Ebyen frè e sè byeneme, bagay la cho nan pye w, w ap swe, w ap sèch. Malgre w chita bò pòt la, w ap pran van, men w pa santi w byen, ou stil ap swe toujou. Alon lavi sa. Ebyen frè e sè byeneme, se nan pozisyon sa, mesye yo ye avèk Martine ki dèyè a la, k ap vini tankou yon tanpèt, k ap woule vin jwenn yo. Donk, nou kapab konprann, e nan sa peyi Dayiti twouve l aktyèlman la, dosye gang, kidnapin, etsetera, pou jan Lèzetazini sansib, pou jan l renmen nou, se bon zanmi nou, yo te kapab entèvni pi rapid. Men, nan moman tou, yo pa ka ale fò, e ou ka wè ki desizyon yo pran. Olye yo di yo ap vini, yo ap vin met sekirite, byen ke yo pa dwe nou sa tou, se nou k pou met sekirite nan peyi nou. E nou kapab wè deklarasyon anbasadè a l di, ameriken mande pou l kite ayisyen yo jere kriz yo. Te di yo ka jere l, lage l nan men yo pou yo jere kriz yo. Bay moun lapè, sispann voye emisè pa bò isit. Donk, aktyèlman la, gon pakèt lòt peyi k ap siveye politik Etazini ak Ayiti. Lachin kanpe konsa dè pòt la l ap tann. Larisi kanpe konsa nan kònè a l ap tann. Gen divès peyi ki rete k ap swiv kòman Lèzetazini ap reyaji fas avèk sa k ap pase nan peyi Dayiti a, puiske nou konnen yo pote anpil plent pou Lèzetazini paske l foure bouch li nan koze lòt peyi twòp. Donk, ou pa magi, ou pa dlo, ou pa ka nan tout sòs, fò w aprann chita lakay ou pou w jere afè w. E medam,. matmwazèl e mesye, nan dosye gaz sa, sa k ap pase nan peyi Dayiti, fò n konprann sektè prive ki gen nan peyi Dayiti a, se pa yon ti sektè prive kokorat. E gwo moun, moun ki gen gwo mwayen, moun ti kò yo bon. E ki di sektè prive nan peyi Dayiti se menm lign nan ansanm avèk Luis Abinader. Se pa pou 100 rezon ou wè Repiblik Dominikèn yo ap bay Ayisyen pwoblèm menm. E se pa pou 100 rezon ou wè Abinader ap pran yon seri de desizyon. Depi ki lè l te konn pran yo? Li pa t konn pran yo depi byen avan. Donk, nan moman la, Ou kapab wè atravè reyaksyon l, se lòd ke l resevwa menm pou di yo gade non, fout yo pwoblèm pou yo tounen lakay yo. Imedyatman yo rive anba, yo ap nan mizè, yo ap nan grangou, bagay la pap bon nan men yo, yo ap oblije leve pou yo al manifeste pou di voye entèl ale met on lòt. Nou pa bezwen chèf sa met on lòt. Libere tèl bagay epi se yo menm k ap toujou anlè, se yo menm k ap toujou gen monopòl. Donk, yo menm yo ap gen posiblite pou pase, pou plase moun yo, pou fè sa yo bezwen fè a. Pandan y ap ba nou kèk ti mamit diri, kèk ti galon lwil etsetera pou peze gaz la toujou ann atandan yo menm y ap fè milyon. Paske, kòman w te ka konprann pou nan yon peyi frèzesè, pou ke yon ekip moun ap fè 42 milyon, sa k nan dwàn ap fè konbyen milyon? Epi, lè pou n fè eleksyon, ou oblije se mande pou n al mande. Men mezanmi, un peu de sens de l'humour, hein! C'est quoi l'histoire frèzesè? Donk, lè m di nou gon fason yo kenbe nou nan mizè a, nan kras la. Bon m eksplike nou yon bagay. Sou Duvalier, se pa t mizè k pa t genyen. Se pa t grangou k pa t genyen. La an Repiblik Dominikèn, se pa mizè k pa genyen. Se pa grangou ki pa genyen. Si w kwè m manti, mande ti Ayisyen ki soti anba ki vin rete an Repiblik Dominikèn ki p ap travay. Se pa mizè k pa gen, se pa sal vil la pa sal. Men yo menm, yo chwazi kenbe sa, vann bagay ki pwòp lakay yo. Ò nou menm yo tèlman byen fè travay la pou nou, yo fè nou se fatra pou nou vann. Konbyen fwa nou konn rive yon bèl kote, epi nou fè foto a pou nou poste? Non, nou p ap fè sa. Konbyen fwa ou konn wè yon jounalis, bon, e pa tout non, laplipa nan yo, konn rive yon kote yo wè zòn nan bèl pou yo fè foto a pou poste pou sot yon atik. Yo p ap fè sa, men w ap wè yo fè foto fatra pou sot yon atik pou yo poste. Pase m ap sonje genyen yon medya an liy ki te fè yon atik pou l di, gade ton peyi, gade fatra epi prezidan li menm sa l ap fè, l ap fè, li pral fè eleksyon. Souvan atis la pou l chache bèl kote ki rèd pou l fè videyo l la, l al bò fatra menm pou l di, Mezanmi, gade eta peyi a, y a fatra a goch, leta vòlè. Dat n ap chante konsa. Manyen pran pèl nou pou n netwaye peyi a tou. Nou se salòp, nou tout ki salòp la. Se pa paske rad blan sou a ou ki ta, le peyi, le peyi sal, etsetera. Ou kanpe bò fatra retire l. Poukisa ou pa al chache yon bèl kote pou fè mizik ou a? A vle di se sa w vle moutre, se sa w vle. E sa w ap vann? Ou fè l kòmsi pou montre, men se sa w ap vann endirèkteman. Donk, medam, matmwazèl e mesye, lè m di nou, sou Duvalier te toujou gen moun pòv, te toujou gen moun ki pa t gen mwayen, men, imedyatman ou pwòp, imedyatman, ti machann ki pral vann nan Kwabosal la gon bèl rad sou li, ti machann k ap pwonmennen an, Tanzantan l gon ti twal pou l pase nan pye l. Panye l pote sou tèt li a, li gen pay bannann ladan, bannann l ap vann nan, ebyen lè lèt bannann nan koule, li desann nan pay la, l pa tonbe sou li pou l tache rad li. Menm si w ap vann bannann, menm si w ap vann tomat, nenpòt biznis w ap fè a, menm si se chabon w ap vann, gon jan w mete gan nan men w, ou pa sal, ou pa sanble a chabon. Dèfwa w konn rive nan mache frèzesè. W ap gade machann chabon an, pa gen diferans ant li ak chabon an, nou pa wè l non. Se pa pou paske w ap vann chabon pou mete w menm jan chabon an. Donk, wi w ap fè biznis la, se pa paske w ap vann lwil epi pou kò w swife. Non! Fò w ka pwòp, fò w ka nice, fò w ka met gan nan men w pou w vann sa w ap vann nan. Imedyatman, tout moun nan mache a vini, yo trè pwòp, yo trè klasik, rad yo nice, donk, pa gen moun k ap mache sal, bèf chen nan lari a, achte ti deyodoran pou yo mete anba bra yo, yo fre, yo santi bon, yo gen ti tenis yo, yo aranje yo, konpòte yo. Sitiyasyon peyi a ap chanje. Paske moun ki anlè a, moun ki sektè prive a, l ap toujou vle wè pou nou toujou sal. Moun k ap soti nan peyi aletranje vin fè dokimantè nan peyi Dayiti. Gon seri de gwo legliz ki fin milyonè sou nou. Lè yo vini pa bor isit, nou toujou mete ti figi nou byen di. Nou chache vye sandal la pou n mete nan pye nou, pou n montre nou nan mizè tandike nou genyen. Lè li menm li fè foto a, l al soti atik la, l prezante l al mande se dè milyon li antre sou do nou ke ou menm ou pa benefisye. Donk lè konsa kisa w fè? Ou met rad sou ou, ou pwòpte w, ou pa gen krèm pou pase sou ou, gade non, debou, degoute boutèy lwil la avèk ti savon an, kimen l pase nan pye w, menm si l klere tankou asyèt chen niche, men pye w pa blanch. Konprann byen wi frè e sè, paske yo toujou vle pou toujou rete nan kras la, pou toujou rete nan salte a, pou toujou rete nan fatra, pou yo prezante w toujou tankou yon peyi ki pòv, e tandike nan peyi k pòv la, yo ap antre dè milyon chak mwa, kòman w santi ou menm? Ou vo plis ke 1000 goud nan katye popilè a. Oh yes! Ou vo plis ke 1000 goud. Ou vo plis ke sa, ok? Sispann fè radòt. Manyen met rad sou, manyen benyen. Ase pap gen chanjman nan peyi a si n pa renmen benyen, si nou salòp. Fò n manyen benyen. Oh oh, mezanmi, nou pa ka deside fon peyi konsa. Donk, medam, matmwazèl e mesye, konprann byen, toutotan w rete nan salte a, yo menm sa yo ap fè, yo ap pran imaj sa yo al vann nan kominote entènasyonal la pou pwouve kòman nou nan mizè, kòman nou nan kras. Tandike yo menm yo toujou ap fè konbyen milyon nan peyi w la, ki sa k fè w menm ou pa ka fè milyon an? Kòman fè yo menm yo toujou fre, yo toujou nice, yo toujou bèl, yo toujou santi bon? Sa ka rive w pa nan menm nivo ansanm ak yo, e kou yo wè ou kòmanse chanje lavi w, yo wè w kòmanse mache pwòp, yo wè w pa aksepte fatra ret bò lakay ou, ebyen w ap wè bagay la. Se kounye a k ap gen batay paske sa yo te mete nan ou a, Lavaj sèvo yo te fè pou ou a, yo wè kòman ou kòmanse chanje l, e lè sa yo ap gen pwoblèm. Paske mesye yo gen pwoblèm ansanm avèk lapwòpte. Yo gen pwoblèm lè ke yo wè lavi ou ap chanje. Ou pa wè gon seri de moun ki di w, wi n ap batay pou moun nan katye popilè yo, etsetera. Epi kou gon ti jèn ki kòmanse fè efò nou, yo touye l, yo elimine l, nou fè w toujou rete nan menm sitiyasyon. Wi yo ap preche w yon bagay, yo vle w avanse, yo vle w devlope, Yo vle w ale vè lavan. Men kou w kòmanse fè pa, yo ap elimine w si w pa gentan lage pye w. Donk, si n vle konprann, n a konprann, n a chonje jounen jodi a, Fouco te fè n konprann pati sa. Donk, medam, matmwazèl e mesye, nou kapab konprann, donk, si lè w vivan ou pa t pale, Pa panse se lè w nan sèkèy la, se lè w mouri w ap pale nan. Pa gen wòch k ap vin pale pou ou. Se toutotan w vivan, sa w ka fè a, ou fè l. Èske w ap chwazi mouri pou mouri men w ap mouri men ale w ale a, w ap wè gon bagay ou kite. Ou pa t fèt pou granmesi. Ou pa t vin sou latè manje manje Bondye, twalèt, fè depans pou granmesi. Ou wè ke w te itil, gen bagay ou te di ki te rete la, ti sa k ap vin dèyè yo, donk erè ke nou te fè, yo menm yo pa t fè l. Donk, nan dosye peyi sa, frè e sè byeneme, kòm nou konnen Ariel se blofè de la Repiblik de lane, ala traka pou lave kay tè. Ebyen, fò m di nou, Chèf Kwadèboukè a, depite, pral fon tweet, e tweet sa, m pa kache di w, nèg yo mechan, nèg yo mechan. Ebyen, fò m di nou, Jean Tolbert Alexis fè tweet sa pou l di, Doktè Ariel ak DG Frantz Elbé fè yon bèl travay wi nan debloke santral Varreux pou ponp yo kapab alimante an gaz. Sa montre lidèchip eklere PM nan genyen pou l jere kriz difisil k ap travèse la a. Amèn alelouya. Gen lòt desizyon enpòtan ki pral anonse rapid pou PM nan gen ekip li pou l kapab ede l travay. Men, dèfwa gen de moun w ap gade frèzesè, ou konn ap tande yo, ou di waw, sa s on dirijan. Sa s on moun ke n ka fè konfyans. Men, gen de kout gidon moun sa pral fè, gen de deklarasyon ou wè l ap fè, ou wè l pa ret kolòn vètebral. Paske, si misye ka di on bagay konsa, apre Babekyou fin fè deklarasyon sa, si l ka di on bagay konsa, ebyen w konn kouche sou menm kabann a Ariel, monchè. O, ou di m desizyon l ap pran, gen lòt desizyon k ap vini, li gade non, tout estrateji, bèl travay pou l debloke gaz, mesye, un peu de sens de l'humour. Epi mini jistis la te trase kou anba konsa. Non, moun sa yo kòman, ki tanperaman yo? Moun sa yo fò m eksplike nou kiyès yo ye, se yon ekip moun lwa gate nan pwostitiye politik. Egzakteman e lwa k gate yo. Non, gen de moun se nan san yo bagay la ye. Yo fèt avè l, yo ap mouri ansanm avè l. Ou konn wè gen de paran ki gon timoun, li fin fè manje lakay li, bay timoun nan manje wi. Timoun nan nan dòmi epi l tande vwazin nan ap fon fèt, epi l di w leve, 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 ann al, ann al gaspiye vwazin nan. Lè l rive kisa l jwenn diri kay vwazin nan, kin kola, on moso poul. Li fè timoun nan nan chita griyote vale, epi lè w rive lakay ou, on bò vant w ap fè w mal. Tèlman w manje, sou pretèks ou sot gaspiye vwazin nan epi w gonfle w tonbe twalèt ou gen dyare. Men kisa sa itil ou tandike w te gen manje lakay ou? S on seri de moun nou wè kòman yo te kapab itil peyi a. Men de gen de kèk kout gidon w wè yo ap fè, sè ke w wè yo woule boul grenn nèg yo deja. Non pa fè sa. Yo woule boul grenn nèg yo, pa fè sa monchè. Oh! Konsa pou kanpe pou lage yon bagay nan figi nou? Ah monchè, depite Tòlbè, lwa k gate w la, fò yo priye pou ou, fò yo priye fò pou ou. Pase ou pa ka fè bagay la konsa. Jan w ap lage l la pa bon. Bon desizyon, bon travay, sans lidèchip. Adje lavi sa. Apa moun yo pran nou pou makak mesye. En en. Ou wè frè pa avan w monte sou Twitter fimen de paswè tande. Bay lwa yo manje anvan w monte sou Twitter. Paske w pa ka kite yo pou yo ap denigre w konsa. E bagay ki di wi frè e sè. Dèfwa w konn wè gon pastè k al priye a yon moun ki gen lwa. Bon, k al priye a yon moun ki gen lwa epi lè l rive lwa di oh, e pa ou menm k ap plimen avèk sè entèl legliz la. E bagay ki di wi non. Tòlbè, please. Bay lwa yo manje anvan paske ou pa ka kite yo ap avili w konsa. Ou pa ka fè bagay la konsa. Si w nan de metye di nou paske n konnen e pè Leon w rete. E menm nou menm nan e nan menm blòk la. Men w pa ka vin fè bagay la konsa non. Jan w ap lage l la pa bon. Pran men w ti konpè. Byenvini nan Ayiti peyi espesyal. Medam, matmwazèl e mesye. Babekyou prezidan. Ariel premye minis. Babekyou prezidan. Ariel premye minis. Adje lavi sa o. Dyaspora m yo ban m di nou yon bagay. Lè w gen yon ti boubout an Ayiti. Se vre ke sitiyasyon an kapab difisil, w ap voye kòb, men fanm nan pa ka rele w bi li sèlman l ba w cheri, gon zanmi m ki ta pral fete. Cheri, m se ketez nan maryaj. Daprè lè yo ketez nan maryaj, yo rèn, yo prensès, yo tout nèt nan mouda dyaspora. Men se kwa listwa? Cheri, kòb kay la. Cheri, fèt fedane fò m fè dekorasyon, etc. Nèg la li menm li rele w cheri, dènye iPhone nan. Cheri kay la, cheri tenis sa, non non e sa m vle. A vle di, yo pa janm di w kilè yo ap fini nan inivèsite a? Non, paske si w ap ede yon moun frè e sè, ba li 5 di goud pase l lòd, o kote w te ye dat sa, se pa sa k ap itil. Se pa sa k pral fè moun nan sonje w. Men fòse l, montre l enpòtans ki genyen pou l aprann yon bagay. Si w mouri, omwen wa konnen w te fè yon byen sou latè. Men lè w ap travay sèlman pou manje ansanm avèk plen twalèt mèt kay, antanke dyaspora w ap ede yon moun. Fò w konn kòman w ap ede l la, fò w kontwole paske imedyatman w ap ede yon moun ou vin rann li parazit. Men, pandan moun nan parazit li pa al chache yon travay li fè a, fòk ke ou menm ou egzije l pou l aprann yon bagay e l dwe ba w rezilta. E fò w di l pou l, pou ke li pwouve w sa l renmen an. Donk, imedyatman w peye l pou li, si w pa la demen maten, ou konnen kanmenm, menm ke sitiyasyon an pa bon, l ap jwenn yon ti travay, l ap ka degaje l, l ap ka jwenn yon debouche. Men lè l rete, li kwaze pye l, sèl la se ou menm, alimèt la se ou menm, kontèks la se ou menm, tenis lan se ou menm, boksè a se ou menm, tout bagay se ou menm nan. Di m, lè konsa, èske ou santi w ap fon byen oubyen se dan le vid w ap travay? E zafè timoun ki gen paran yo aletranje, ou menm ki paran tou, se pa paske ou di timoun nan li pral jwenn rezidans epi depi Ayiti sa w tande a, li tou pa sou ale lekòl ankò. Gen anpil moun, lavi yo gache konsa, yo jiskaprezan yo gen 15, 20 tan yo pa t janm fini lekòl, yo ap tann rezidans, yo stil toujou ap tann rezidans. Ala traka pou lave kay tè. Donk, yon fanatik ki di Fouco, e, ou pa ka pran istwa labib pou ap mete l ansanm avèk istwa politisyen pa bor isit. Pa moun legliz o, nan vre moun ipokrit konsa. Men, ann kite sa la paske le syèl di nou klè le salut est personnel. Men, youn nan bagay pou n konprann se ke istwa ki nan Bib yo frè e sè byeneme, se son dè egzanp. Paske si nou wè istwa yo, nou li yo, nou konprann yo. Donk se aplike pou nou aplike yo. A vle di lè nou rive nan syèl la nou pral aplike yo. Donk pa gen anyen k ap pase jounen jodi a ki pa t pase depi byen avan. Sa k fè l la, ebyen, s on gid li ye, s on bousòl k ap pèmèt ou rete nan yon liy. Se yon liv k ap pèmèt ou respekte. Men kisa pou fè, men kisa pou pa fè, pou ke ou kapab reyisi. Men lè w di m konsa Fouco pa rakonte l paske dosye politisyen ak dosye labib se de bagay. Men nan legliz la sèlman n ap aplike yo pandan n ap priye woy nou prale nan syèl lè w rive nan syèl la yo pral rakonte w istwa Yozèf epi pou w aplike l. Antouka, ala traka pou lave kay tè. S on seri de moun ki kwè nan pastè m te di men sa y ap di nan bib la yo poko janm mete l yon jou an aplikasyon nan lavi yo. Renmen pwochen w, renmen Bondye. Yo poko janm renmen pwochen pou tande je suis le serviteur de Dieu etc monte gòje yo. Monte gòje yo. Epi sèk bò kote yo a ki nan lapenn ou wè sa m di w la ki pa ka manje se a gonzèl sa pa douch m pa chita kote l legliz moun sa yo toujou sal. Epi w ap priye Bondye. Bondye son Bondye ki x ki dat pou ou. Ou konn Bondye? Ala traka papa. An ou wè pastè a rete l ap preche. Ou pa gen bèl machin! Lè w rive nan syèl la w pral gen, w a konnen gen kote pou nèg al fè kontra wout. Epiyay! Talè w pral tande gen ratman gaz nan syèl la tou. E depi la pou n travay bann parese. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, non pa m se Fouco n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir à la prochaine ciao ciao. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondje, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan w lòt videyo. Au revoir.